Mes amours, kòman nou ye jodi a? M pote yon ti videyo pou nou. Videyo sa se videyo zen Eliante avèk Rose. Demen zye kote zen an ye, mwen pral chèche pote pou nou. Ok, mwen pap neglije pote ti zen an pou nou. Zen sa menm si ke li fè m fristre, li fè m tankou se yon moun di waw, gen de bagay m ap wè ak de zye m ki li fè m reflechi anpil, li fè m panse anpil. E gen de bagay m ap tande tou, pouf, se anpil bagay. So, ann ale pou ti tèt zen an. M ap di w, avan ke nou kòmanse, m ap di w like, abòne avèk chanèl la. Si w poko fè sa, kisa w ap tann pou w abòne avèk chanèl la? Ok, pataje videyo pou mwen, kòmante, di m sa nou panse. E m ap tann tout move kòmantè yo, tout bon kòmantè yo tou. Mwen pare pou nou tout. Ok guys, zen ke mwen pral ba nou an, nou konnen deja, zen Eliante avèk Rose Desmézieux. Kote Eliante fè yon pòs, li di ke mwen pa janm ouvri bouch mwen pou m te di moun dezabòne avèk okenn moun, tanpri wi, se pou abòne li te nan kòlèt mwen. Why? Se pou abòne li te nan kòlèt mwen. Tande byen wi, se pou abòne li te nan kòlèt mwen. Ok, ann pati pou rès yo. E mwen di l si l bon pou li la wè. Kounye a li pa bezwen m ankò paske li gen yon lòt fason kounye a pou l fè it sou YouTube. Kounye a li gen yon lòt fason pou l fè it sou YouTube. Koz, ban mwen, sa vle di li te gen yon fason pou l te fè it sou YouTube. Koz li pa sou Eliante ankò, li gen yon lòt fason pou li fè it sou YouTube. Ok guys, m ap kontinye, n ap ba l plis volim. Se pa kounye a bagay sa la. Lè w ap takinen yon chyen, l ap mòde w yon lè kanmenm. Mwen rele l, li pa janm pran or retounen apèl, paske mwen bezwen konnen pouki se mwen. Tout sa fè se ede dam nan so mwen vle konnen pouki. Kòm se pou YouTube li te byen avè m, e tout moun YouTube panse nou te bon zanmi, fòk mwen fè nou konnen li pa t janm zanmi pèsonèl mwen. Poukisa pou m jere sa pèsonèl? Ok guys, n ap kanpe la avèk pòs Eliante lan. N ap kanpe la. Guys, Eliante di yon bagay la ke li pa janm zanmi pèsonèl li, poukisa pou l jere sa pèsonèl? Eliante, gen de bagay w ap di fòk ou wè sa w ap di, fòk ou konprann sa w ap di. Mwen menm, ou di ke ou pa janm zanmi, li pa janm zanmi pèsonèl ou, poukisa pou jere sa pèsonèl? M sonje ke m t ap gade w paske m swiv ou anpil, m gade videyo, videyo w poste, m toujou ap gade. Ok? E tout sa w poste m toujou la, m toujou ap swiv. Kote ke tout aktivite, swa yon fèt, swa yon selebrasyon, tout bagay, Rose te toujou la. Nan tout aktivite, Rose te toujou la nan tout bagay. E w al lakay li, l al lakay ou. Moun nan sou kabann ou, moun nan nan veso w, li nan kiyè w, li nan gode w, li nan douch ou. Bon, m pa konnen si l pa met kilòt avè w, sa se si. Paske jan nou te ye, jan sa je m te ban mwen, e sa m ka di l. Pou kounya, li pa t janm zanmi w. Se pou YouTube li te zanmi w. Kòman? Kijan bagay sa ye la menm? Kijan bagay sa ye la menm? Bon, jiskaprezan, m poko konprann, m vle konprann koz mwen menm, m poko fin klè. Ok, guys. Se ann pati pou kesyon de se pou YouTube Rose Desmézieux te byen avèk Eliante. So gen yon kote ke Eliante di ke menm avèk Kira, Rose fake. Mezanmi. Se pa kon, m swiv sa sou YouTube plizyè, plizyè kote. Lè yon bagay pase mal, moun nan di ke li pa t janm zanmi entèl. Se jis moun nan t ap jere yon bagay. Ou te konn sa. E poukisa ou te toujou rete anba l? Poukisa tout bagay, moun nan te toujou la, moun nan sou kabann ou? E si l te fè yon bagay mal, ou ta pral di ke ou te gentan konn sa? Di m byen. Ou ta pral di ke ou te gentan konn sa, se ou menm ki te kite sa pase konsa. Why? Se pa kon bagay la pase mal la pou tout moun te gentan wè ke. Rose pa t sesi, Rose pa t sela, Rose pa t, bon. Nou te gentan wè sa, poukisa nou pa t met Eliante okouran? Eliante tou, ou te gentan konnen Rose se pou YouTube lan li te. Ou menm tou, ou pa ka vin di sa kounya la. Paske ou te gentan konnen se pou YouTube lan li te la avèw, li te byen avèw. Si kounya li vin pran, li vin pran ekilib li, li di ke li pap zanmi avèw ankò koz sa l tap jere a l fin jere l, ou pa gen okenn pwoblèm pou ba li. Koz ou te gentan okouran se pou YouTube li te zanmiw, se pou YouTube, se yon bagay li tap jere. But ou menm tou de menm pou ou, si ke ou te zanmi avèl ou tap jere yon bagay, bagay ou tap jere an fin regle, se nòmal m pa sipoze rete non. Paske sa m tap jere an m fin jere l, m fin regle l, sa m bezwen rete an akò avèw ankò. Se sa, se pou sa m te la, se pou sa m te vini. Si m ale kounye a ou pa gen okenn rapò, ou pa gen okenn bagay pou di m. Guys, tan mwen bay Eliante, sè ke ou te gentan konnen Rose pa t byen avè w tout bon, se jis yon bagay li t ap jere. Se si ou te toujou la avè l nan tout bagay, l ap selebre yon bagay ou la, ou sou kabann li, w al lakay li, ou enjoy avè l, tout sa k ap pase ou enjoy avè l. Si kounye a l pran ekilib li pou l di ke li p ap rete an amoni avè w ankò, ou pa gen okenn bagay pou di l. Paske sa l t ap jere a l fin jere l. Anplis guys, sa mwen ap di, Rose ansent, kounye a zen sa la vin fè yon gwo enpak ok sou Rose, tout moun ap di move kòmantè, tout moun ap di vye koze, sa ka koz Rose gen pwoblèm. Ok, si Eliante te jere sa antre li menm, menm jan ke li te di lè li pat byen avèk Marie Ange lan, li te vin byen avè yon kote ke li te fè yon video, li te di ke, oh si sa, si nou gen yon bagay antre nou, n ap jis pou jere l antre nou, e m te twouve anpil odas, ok, pèmèt mwen di sa, m te twouve anpil odas, koz si kounye a la yon bagay pase ou di ke, oh Rose pat zanmi pèsonèl ou, oh ou pa ka jere sa an pèsonèl, e kòman fè lè ou te vin al byen avèk Marie Ange, kote ke ou t ap di, oh si yon bagay pase, n ap jere antre nou, moun pa bezwen konnen, moun tout pa bezwen konnen. Why? E kisa k pran w la kounye a? Kisa k pran w kounye a la? Ou pa ka kenbe sa antre ou menm. Ou twouve ke ou twò piti pou jere sa oubyen m pa konnen. M ap tann tout kòmantè yo. Mwen menm, m di sa. Sa k nan panse m nan se li m ap di, sa k nan tèt mwen an se li m ap di. Kit nou menm nou fache, kit nou menm nou bon, nou gwonde, nou vole ponpe, sa k nan tèt mwen se li m ap di. Kòz m twouve sa vrèman, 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 vrèman mal. Li ban m anpil refleksyon. Koz nan lavi sa pa gen okenn moun pou kwè. Pa gen okenn moun pou fè konfyans nan lavi sa. Menm si Rose ta fè yon bagay pou jan nou te ye, nou ta sipoze met tèt ansanm pou nou jere sa. Oubyen tou, si w pa vle jere sa antre ou menm avèk Rose, ou te kapab ret sa an silans ou, koz nou di Rose pran wout li, m pran wout mwen. Rose pran chimen l, m pran chimen l. Koz Rose pa vi m, Rose pa Bondye. Ok, se jis yon zanmi l te ye, se jis yon moun m te fè konfyans, kounya la li pran ekilib li l vle. Li pa vle rete an amoni avè m ankò, nou chak la nou pran ekilib nou, nou chak la nou pran wout nou. Ok, so m wè sa pi bon. Si ke yo te fè sa, tan ke yo vin sou YouTube pou yo vin di, oh, Rose pa t zanmi, Rose, m twouve sa se bagay timoun, sa se bagay lòbèy n ap regle. Koz tout moun te wè, tout moun te wè jan de video nou t ap poste, kijan nou te ye, youn sou kabann lòt, oh my God, pou kounya pou n ap fè bagay sa nan figi moun, pou kounya pou n ap di entèl pa t zanmi m, se pou YouTube li te zanmi m, se yon bagay li t ap jere, why? Why? Si yon bagay pase, di ah, m panse entèl te zanmi m, poutan l pa t janm zanmi m. Ki bagay moun nan te vin sou YouTube, se use li t ap use ou, se sezi li t ap sezi w. Ki bagay jan de timoun piti sa? Bye guys, se la m ap met fen avèk ti videyo a. Ok, Rose ansent kounye a, koz m di nou sa, nou pa bezwen ap joure, m konnen gen anpil nan nou ki pral joure Rose, pral di vye koze, gen menm ki di konsa, oh m te gentan wè sa, ou te gentan wè sa. Nou funny anpil, nou te gentan wè sa? Antouka, m ap di nou si nou te renmen ti videyo sa, like videyo a, kòmante, di m sa nou panse, e pataje videyo a pou mwen, guys. So, zen sa, se yon zen vrèman m pa ka konprann, yon zen. So, bagay timoun piti nèt k ap regle, ok? Like video, kòmante, di m sa nou panse e pataje video pou mwen. N ap wè nan lòt ti zen. Ok guys. Bye bye tout moun.